Bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? M swete tout Ayisyen yo Happy Flag Day. M swete tout moun bòn fèt di drapo. Nou konnen 18 me se fèt drapo nou. Donk, nou menm nan Fondasyon Gérard Romain, nou lanse yon kanpay kote nou pral plante pyebwa 6 jen. Nou ap tann tout moun 6 jen pou nou vin bay yon bagay an retou a peyi a, plante pyebwa, ede peyi nou ale vè lavan, paske nou aprann ewozyon avèk debwazman se de gwo ènmi peyi a e se yo k ap kraze peyi a pou moman sa. Donk se sa k fè nou envite tout moun nan gran kanpay sa nou pral fè 6 jen ki se plante pyebwa. Ke n ap tann tout moun, se nan vil Los Palos, nan katye Los Palos, n ap pyebwa yo, n ap fè yo nan yon pepinyè Ench, epi pou nou ale Los Palos al plante yo. Kote nou pral plante non sèlman sou tèt sous yo, epi bò rivyè yo kote nou gen yon jaden papay. Donk tout moun, randevou a se yon sèl kote li ye, jan nou di se Los Palis, epi n ap tann tout moun, ou ka vin a manchèt ou, vin a pikwa w, vin a wou, paske se nou tout ki pou met ansanm pou nou retire peyi nou kote l ye a. Nou ka wè tout moun kontan lè gen fèt drapo oubyen fèt endepandans nou premye janvye, tout moun kontan pou yo bwè soup, men fòk nou kontan pou nou rebwaze peyi a tou, pou nou fè yon bagay de bon, epi pou nou kapab fyè de peyi nou, pou nou pa bezwen se nan peyi moun n ap kouri vini, vin chèche lavi, lè bagay pa bon. Men si nou tout nou met ansanm, nou rebwaze peyi a, nou bay kilti nasyonal la yon lòt nivo, nou chèche mwayen nou awoze tè nou gen ki ka fè manje yo, tè arab yo, tankou Latibonit ki ka fè diri, nou awoze, nou kreye mwayen nou gen sistèm irigasyon, kote ki ka fè pwa nan mòn yo, nou bat nou gen sistèm irigasyon pou nou pa tann lapli. Donk se pwoblèm, sa k pwoblèm nou se lapli n ap tann, pa gen moun ki deside envesti nan agrikilti pou yo jwenn yon mwayen pou bay peyi a manje. Donk se sa k fè nou depan de Sendomeng pou nou pral achte sitwon, pou nou pral achte manje, pou y ap imilye nou, pou y ap bat nou, imilye nou, epi y ap fè 20 milyon dola nan sitris avè nou chak ane. Malgre sa, yo pa gen respè pou nou. Epi, y ap imilye nou chak jou, chak jou, chak jou. Donk, ou ka wè, nou nan fondasyon nou fè mwayen nou voye chèche sitris Sendomeng, tankou sitwon, zoranj, yo pa deside vann nou, ni yo p ap bay, ni yo p ap vann. Donk, yo pa vle l al pwodui nan lòt peyi. Donk, se yo menm ki pou pwodui l, pou yo ka fè dè milye de dola sou nou chak ane, e nou menm pou nou ka toujou depan de yo menm. Donk, pa bliye randevou a, yon sèl kote, 6 jen li ye. Nous fière jeunesse pour protéger notre drapeau. Il nous faudra lutter sans cesse, notre idéal est bien haut. N'ayons pas peur.